M p ap tèlman pale plis de sa, m ap kite yon lè ke ou menm ou ka fè sa avèk Mackenson, oubyen nou ka rele Mackenson la tou pou l esplike w plis de sa. Mackenson, ok. Wi, Mackenson. Men se Fò m pale avè l tou. Wi, ok, nou pral rele l nan live la, m fò pale avè l. Men se Mackenson ki founder, ki vini avèk tout ide an, ki fè revelasyon an. Epi menm mwen se yon just yon moun ki konn ede sou entènèt la, e poutèt sa yo rele m Ti Wawa pa lavi. Wi, Ti Wawa papa lavi, kisa w fè? Akoz de sa m fè. M toujou, bon, over ane a m bay plis ke 35 000 dola nan entènèt la. Mwen bay, voye kòb pou moun, moun rele. Si m ouvè tele, lòt telefòn Ti Wawa papa lavi a kounya, l ap just blow up. Moun Ayiti l ap rele m sèlman. So, se nan konsa m konekte avèk Mackenson. Bon, travay Mackenson ap fè a, li tèlman, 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 tèlman touche m. M di m poko jwenn yon moun ki renmen bay plis pase m. Paske men menm m ka leve la, tout sa m gen se bay m bay li. Epi m di m jwenn yon moun ki aktyèlman si l pa bay, li pa konn si l ap viv. Epi se konsa mwen konekte avèk Mackenson, mwen rele l sou entènèt, m te fè yon donasyon de 2700 dola pou l te mete timoun lekòl pou mwen. Epi koneksyon tou konekte, nou tou konekte. La kote nou konekte a, epi mwen ap swiv travay li an, m wè travay la pa gen pri. Se pa travay Mackenson fè, se, m pa ka esplike yo. Mackenson e tire moun. Lè yon moun kwaze avèk Mackenson, moun nan vin tounen, moun nan wè se avèk Jezi. Menm si l touche rad Mackenson, Yes, se tankou li konnen li deja delivre. Li konnen li pral sove. Share live la nan tout gwoup, tout gwoup. Men lè m rankontre Mackenson, m di Mackenson, m ta renmen. Fon ti tann mwen. Se yon bagay ekstraòdinè k ap fèt la. Mwen te deside pou m bay yon kòb ansanm avèk le regretté de mémoire, le regretté de mémoire, Da, pou antèman l, paske m te tande yo t ap konekte pou li. M pa t konnen si te gen, si yo te gen GoFundMe pou li Lafrans, lòt kote, m pa t ap antre kò m. Le regretté de mémoire, Da. Lè m mande pou m pale a papa a, m te chwazi pou m fè l dwat, m te mande pou m pale a papa a. M di y ap ban m ponp finèb la, epi m ap peye ponp finèb la, epi m ap voye kòb pou yo pou yo fè resepsyon. M pa janm tande pèsòn. Yo di m y ap rele m, epi m wè bagay la kanpe, m vin wè se pa lanmò k gen vre, se yon afè de kòb k ap regle. Mwen menm ki gon pitit, mwen gon pitit tifi. Byen ke pitit mwen an se yon moun ki fonde e rasine nan Bondye, paske se yon aple de Dye. Menm mwen menm li konn gade m epi li ri, li gade m epi li di, oh my God. Li di, ou konnen ou pa ka mete yo pou mwen, mwen menm. M di, I know, I know. Li pase m lòd, li gentan di m. Se yon moun menm kò li p ap met deyò. 11 an. Ki vle di se yon timoun chwazi. Regrete memwa la, m te vle onore l, paske m se yon manman, pou m te fè yon bèl jès. Lè m wè se konsa, mwen retire kò m nan zen an, paske m wè Toya pale, tonton an pale, tout moun pale, m wè 4 pawòl diferan, m di m pa vle mele nan istwa sa ankò. Epi pandan m di m pa vle mele, m di m ap chèche 4 moun m konnen k ap fè yon bagay serye nan kominote a pou m fè yo kado kòb. Epi lespri m tonbe sou bon samariten ke m ap gade tout tan, men l poko te rive sou mwen. Epi men kòman yo ban m nimewo w. Se sa k fè nou te pale pou te mete m sou li avèk Mackenson. Ahh, m pa regrèt m fè sa, m gentan gon pastè ki te ki bezwen dèlko, ki gentan yo mete m an kontak avè l. M gon legliz nan Dèlma 31, la famille Phare, Petit Phare, ke m ap bay yon don. M chwazi ede 2 manman pitit ki gen ant 4, 5 pitit. E y ap rele Nathalie, men Katiana Joseph, sa se yonn nan pitit mwen yo. Nathalie, gen Bianca, y ap jwenn avè yo, epi pou yo verifye, paske gen moun k ap di yo gen pitit epi yo fè kado yo. Pou m make sure m bay li. Se sa k fè m lave men m. Pran enpe dlo pou mwen non kivèt. Hein? Pran enpe dlo pou mwen lonje yon bòl, lonje yon asyèt kivèt mwen. Se sa k fè senbolikman m pral fè sa m ap fè a. M respekte tout moun. Toya te monte l pale. Pran ton kivèt pou mwen. Pote yon dlo pou mwen nan kèp oubyen nan vè pou m fè l piblikman. E Regine, Regine Charles pa pale konsa anba live mwen. Pa gen zen la. M son zuzu m pa konn fè zen lakay mwen. Pa fè sa. M te ka bloke w pa fè sa. M t ap fè yon don. M te deside fè don an. M te chwazi fè don. M santi vin gon bagay ki melanje nan don an. M chwazi pa ladan ankò. Li pa ka gon zen k melanje. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di se konsa m di bon men sa m ap fè, men sa m ap fè, m te deside m t ap peye ponp funèb la. Leve l pou mwen, leve l wo fò yo wè l. Leve l wo, mèt kite sal. Men li, m lave men m. Vide, ou mèt vide dlo a. Wè m lave men m. Mèsi. M lave men m. Prete m yon sèvyèt oubyen yon napkin. M lave men m nan dosye a. M chwazi fon lòt jès. Wi, ou mèt ri, ou pa bezwen pè ri. M lave men m. M pa te bezwen fè l pou views. M gentan gen views. Lè tifi m nan ap priye, lè tifi m nan ap priye, li gen plis de 15 mil moun k ap gade. M konn ap fè live, m gen 10 mil, m gen 12 mil, sa depan. M vin a Rutshelle Guillaume la, nou gen 7 a 8 mil moun ki gade nou nan yon minit. M trè koni. Mwen gen yon mo ke m te di 2020. Yon moun ki te di w pa gen dwa janm vann nan entènèt la m fè. Epi pandan moun nan di m sa m fè. Lè m aprann nouvèl epi lè m monte la m fè. Hey! Woy! Le monde entier konnen l. Akoz de sa, menm nan YouTube m gen 1 milyon views ladan. L ap kouri sou 2, 3 milyon, sa vle di m gentan gen moun dèyè m. Men m te vle fè yon zèv, yon don. Lè m wè bagay la konplike, se yon bagay kòb, se yon bagay.